E n ap di bonswa, bonjou, e pa depann nan lè w ap gad videyo sa. Pa bliye nou nan ba Atibonit la, jounen jodi a, kote k pa gen dlo. E pèp la ap travay, yo pa ka rekòlte. E ou menm k ap gad videyo sa, kontinye gade videyo a, pa ale. M ap montre w kote nan ba Atibonit la, kote k pa gen dlo, kote lè moun yo travay, yo pa rekòlte aryen, anyen menm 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 pou ba Atibonit la, nan premye seksyon an. Wè koze? E nou gen yon mesye, n ap di bonswa mesye. Bonswa. E kòman w rele mesye? Kwa Wouj. Kwa Wouj. E jan m ap gade a la, m ap gade anpil melon, e anpil bèl bagay ki gate, e m wè kote pèp la travay, yo pa ka rekòlte. Èske se ou menm ki fè tout melon sa yo bòdè? Wi, mwen menm ki fè tout, wi. Tout melon sa yo. E vre, jan m ap gade a la? Wi, tout melon sa yo mwen menm ki fè tout. E ou kapab di m, e lè ke ou bezwen dlo pou wouze melon, ki kote w al pran dlo pou wouze melon yo? Se tou nou fouye l, gade byen. Se tou nou fouye. Ok. E w ap wè la gen, la sèlman gen 4 bouda melon. Latibonit se kote ki bay anpil manje. Ok. Men tout tè yo chèch. Se konsa l ye. Ok, e la fwa dènyè yo di m konsa douzèn nan te vann e 1000 dola oubyen 4000 dola konsa tou, 1000 dola oubyen 4000 dola, men kounye a yo vann 400 dola douzèn melon an. Èske se vre? Douzèn melon te vann 1000 dola. Kounye a la 400 dola pou yon douzèn melon. E vre? E nou plante, nou achte anpil pwodui. E menm kòb pwodui nou pa ka fè. Paske melon yo gate, gen sa ki vann, ann ale louvwa la. Ah ok, pa gen pwoblèm. Pou lè w gade sa. E ban m fè pèp la wè l byen. W ap wè sa? Yo fann. Oh, tèt chaje. W ap wè, bagay fann yo. Ou wè sa m di w la? Se jete w oblije jete sa? Non, sa yo pa bon, yo pa bon. Tèt chaje. Yo pa bon. Tèt chaje. Kòb pèdi. E rès la yo, e lòt sa yo pou ou tou? Lòt kawo tè sa m ap gade a la. Tout melon sa yo se pa m. Ok. Eseye mache avè m pou pèp la wè. Nan ba Atibonit la. Mache pa ka fonksyone, pa gen mache. E vre? Pa gen mache non. Oh, tèt chaje. E pèp la moute machin nan kè kase. Si yo pase Kafou Pèy, se kòmsi moun nan fò l fè 7 sin akwa. Oh! Melon yo nou keyi yo se vre men nou pa ka al nan mache avè yo. Nou oblije sipare yo ba pèp la. Separe yo bay pèp la. Mezanmi, e sa m ap gade yo? Se tankou sa yo gate yo gate tou. Sa yo se lapli ki kòmanse tonbe sou yo. Lapli kòmanse tonbe sou yo, kounye a la yo poko rèk. Kounye a la yo gate. E sa, jan m ap gade l la tou, sa gate la tou? Non, sa bon, sa bon. Ok, e sa? Sa bouda l boule. Pèp la, nou wè, lè yon melon gate, nou wè kòman l ye? Bouda l boule. Atibonit fini. Gade sa ankò ki fann. Mezanmi, mezanmi. Tè chèch la. Tè chèch la fann yo. Oh! Sa pa bon menm. Sa pa bon. Moun Latibonit ap soufri, mezanmi. Moun ba Latibonit la ap soufri. Tout melon sa yo, tout se pa m nèt. Tout se pou ou. Tout se pa m. M peye moun. M peye moun ki pou wouze yo pou mwen. E chak bouda melon, chak 3 bouda melon pran 2 bokit dlo. Men, ki distans, konbyen minit ou ka pran pou al chèche yon bokit dlo pou wouze yon bouda melon? An, se la nou fouye twou yo, la nou fouye twou yo. Wi. Sa se yon lòt twou ou fouye ankò? Wi. Tankou ou pa ka pran dlo a lwen, tankou ou pran la. M konprann. Men twou nou fouye. Men, e lè w pa jwenn, e lè w pa jwenn dlo nan twou sa? Mezanmi, wè kòman nou ap gade twou sa la? Tèt chaje. E lè w pa jwenn dlo nan twou a, ki kote w al chèche dlo? E lè twou a pa gen dlo, e mwen peye moun. Dèfwa nou ponpe ponp, nou ponpe ponp, e nou pran 2 doum dlo, e nou ba yo, yo chak bouda melon sa yo ka jwenn. M konprann. Men se pa dlo kanal ki fè yo la. M konprann. Se pa dlo kanal. Lè nou pa jwenn nan twou a. Ok? N ap mache gen tout melon sa yo la. E melon sa yo, èske sa yo gate tou? Jan m ap gade a la. Non, sa yo, branch la gentan mouri, se ke yo tou gate paske yo poko rèk. M konprann. Yo poko rèk. Yo tou gate. Tèt chaje pou moun Latibonit, mezanmi. E lè w ap gade bò isi, tout bò isi se melon. Tout se melon pou ou nèt. Wi, yo pa ka vann. Mezanmi, mezanmi. Ou pa ka pase al nan mache avè yo. M konprann. Wi, men youn la. E sa, ki maladi k pran sa menm ki fè l konsa? E sa, se yon bèt yo rele krikèt. Kikèt. Kikèt. Se li menm ki mòde l, tankou li vin pouri. Tankou sa la, li pa bon ankò. Mezanmi, lajan pèdi. Lajan pèdi. Tout kòb pwodui. Ann gade la. Sa w wè? Mezanmi, gade videyo a byen. Tankou si gen lavi, Si gen lavi nou dwe sipoze pase paske tè nou yo donnen manje, men se peyi a ki pa bon, tout tè.